Ane, kòman w ye la? Kote w pral la? M ap fè yon sòti. Ki bò w prale? Oh, m ap fè yon sòti, ou pa bezwen konnen. Oh, fò m konnen ki bò w prale. Pitit, ou konnen. M ap wè jan w pa ka jwenn yon ti nèg poze avè w. Ou vle byen, ou byen. Sa vle di, dèyè nèg ou prale? Wi. Hey, hey. On peyi di ou bezwen mennaj? Kòman sa? Moun pa ka lekòl, peyi fèmen sou ou, Ariel pran peyi a nèt wi. Sa ka rive wi. Si w tonbe ansent, li pa pou okipe l. Kijan l pral fè okipe l? Oh, l ap fè yon jan l okipe l kanmenm. L ap fè yon jan l okipe l kanmenm? Wi. Si m ta di e ti dlo l ta bote, li p ap kapab. Paske lè w al mande yon moun, ban m. Shit. Jodi a la m ap wè si m blode kou. M ap wè si m blode, si m wè yon ti fanm k ap pati a si m ap ka koze avè l. Oh, e mwen, mwen rele ti bab la. Bon m fè djòb sa pou ou. Oh, m p ap kapab non. Bay lajan. Sa w fè l pou mwen gratis ou mèt fè l. On peyi di epi tou bezwen mennaj. Si l pa t konnen l t ap travay, li pa t ap ansent mwen. Oh, oh, gen zen. An ou bezwen mennaj? Wi. Pale kò a mennaj sa se de pitit. M ale. Ok. Demwazèl, pale souple cheri. Oh, ou genlè pè m? Non. Hein? Ou menm m rele w, fè yon ti kanpe la, fè yon ti kanpe pa la. Menm m rele w, m wè w ap mete, w ap fè tèt dwat ou prale. Hein? M ka fè tèt dwat, paske m pa twò si kanpe la. Ou pa t si m kanpe la? Non. Oh, wow! Paske m ap mache, tèt mwen dwat. An pasan, ou ka di m kijan w rele, silvouplè? Neila, e ou menm? M konnen tout moun ki nan zòn nan rele m Ti Bab. Premye fwa m tande non sa wi. E vre? Wi. Oh. Premye fwa w tande non sa? Wi. Non sa popilè anpil wi, Ti Bab wi. M poko konn tande l. Oh, wow. Ou poko janm tande l. Ki kote w rete? Chodo. Chodo? La renmen cho anpil? Ah, ou konnen. Yo rele l konsa. Oh, men yo rele l Chodo. Se oh. Ok. An pasan, ou bèl anpil wi cheri. Mèsi. Epi koulè ke m renmen an e li k sou ou gade. Ou bèl ti koulè. Wi. M renmen l tou wi. E vre? Wi. Wè, chemiz mwen gen woz. M wè sa. Sa si m te konn ta jwenn yon moun ki abiye prèske menm jan avè m. Wi an pasan, ke bote w, m ta vle pou bote w, pou plim mwen, m ap ekri nan fon kè w. E vre? Wi. Paske m ta vle genyen w, m ta vle posede w. An pasan ke m vle pou m genyen w pou w se mennaj mwen. M vle di w je t'aime. Moi aussi. Oh wow. Bon, sa fè tèt ou santi bon konsa? Paske pwodui ladan yo. E vre ki pwodui pase ladan konsa? Pwodui. Hein? Pwodui. E vre? Wi. Oh wow. Men kòm jodi a la, m anvi gen yon mennaj ke m gen yon, kòman se pase nan tèt mennaj ou? Kòm m pa gen mennaj. M pa gen mennaj, mwen sèl m gen. Papa! Men manman m ap rele w anba. Dat pa dat li voye achte yon lèt pou ti bebe a, ou pa nan ale. Manman m lan, menm yon doum di ou pa ka achte bouyi bay manman m. Wè li, yo voye vin achte lèt ay kòb li. Ou gen, E manti ti gason a vin bay? E papa m li ye. Wè, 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 tèlman e papa m li ye, li rele ti bab. E se manti. Al pote lèt la. Al pote lèt la bay manman m. Al pote lèt la bay manman m. M pa ba w manti. Wè, kòb li sot achte. E fè wout, al nan wout ou non men. E kote l ap prete kòb la? Yon ti malere li ye. Wè. Menm yon doum di l pa ka achte non. Ki madanm sa k ap rele m nan cheri? Wè, talè, e manje kay moun. Gad sa la. E manje kay moun, i konn a, nou toujou bezwen deranje moun. E pa deranje si w gen bebe vre. Si bebe ap kriye. An, li renmen li di renmen w la. Pa renmen non. Li di li pa gen madanm. Wè tankou lè l touse la kot on moun. E graten yo konn ba li wi. Li konn pot bay madanm li. Wè lèt la, tankou e prete sot prete kòb la, tankou pou l al kase yon kay, pou l vin achte lèt la, w ap vin di sa. Epi tou pa pale avè l, epi tou ban m valiz lèt la m al bay bebe a. Epi tou l di l pa gen madanm. Lage. Epi tou l di m ou pa gen mennaj. M pa gen mennaj vre non cheri. Ou gen, epi tou w ap vin di m ou pa gen mennaj, ou wè m ap pase w kanpe m sou wout mwen, ou di m ou pa gen mennaj, kounye la, kounye la, e, pitit ou vin rele w, li vin di w konsa, oh, kot lèt ou t al achte a depi tann dat sa? E pa pitit mwen li ye non. E pa pitit ou ye? Nou menm gason ayisyen, konsa nou ye menm. Mesye, konsa nou ye.